Chak jou, bouton radyo m kase sou 103.5, Clave FM, radyo peyi a, bon bagay! Listwa nou kòm pèp ak lakilti lakay nou konsakre nou kòm yon gran pèp. Malerezman, nou vin kite lakou a gaye nan men nou. Nou bay kilti lakay nou do. Nou meprize e souflete listwa nou. Sa vin lakoz wonn nan gaye nan men nou. E nou pa menm wè si youn ak lòt sanble ankò. Alevwa pou youn ta renmen lòt. Anpil men, chay pa lou. Ajoupa Kilti Lakay, yon emisyon k ap montre nou kijan nou dwe remakonnen ak kilti nou, nou ka reprann wout pwogrè a ak devlopman an. Randevou kase chak madi ak jedi, 8 è pou 9 è nan aswè, sou Radyo Tele Clave 103.5 sou band FM nan. Radyo Tele Clave envite w koute Ajoupa Kilti Lakay, yon emisyon k ap ede w konnen, konprann e reyadapte w ak kilti lakay. Pou nou reprann vrè chimen pa nou kòm pèp chak madi ak jedi swa, 8 è pou 9 è sou 103.5 FM nan. Nou salye tout oditè, oditris, entènot Radyo Tele Clave. Se yon plezi pou nou rantre aswè a lakay ou avèk emisyon Ajoupa Kilti Lakay. Yon randevou chak madi, chak jedi, 8 è pou 9 è nan aswè sou Radyo Tele Clave k ap emèt sou 103.5 sou band FM nan. E emisyon sa a tou nou live sou Facebook lan, sou paj Radyo Tele Clave. Non pa mwen se Jean Kedner Dermine, nou byen kontan reyini ansanm e deja mwen di w byenvini nan emisyon Ajoupa Kilti Lakay. Nou pral pale anpil bèl koze aswè a pou nou fè listwa ansanm, pou nou gade lakilti lakay nou nan lakou lakay nan peyi Dayiti ansanm e pou nou kontinye gade kote nou ye e ki kote nou gad, ki kote nou prale, ki wout pou nou pran, ki chimen pou nou pran, pou nou pa pèdi. Pou n pa pèdi chimen nou, pou n pa oblije kase tèt tounen, pèdi tan. Non pa mwen se Jean Kedner Dermine, bonswa tout moun, salitasyon avèk tout moun ki branche sou 103.5 lan e tout moun ki pral rejwenn nou deja sou live la, Facebook, Radio Télé Clave. Yon poz, n ap retounen. Listwa nou kòm pèp ak lakilti lakay nou konsakre nou kòm yon gran pèp. Malerezman, nou vin kite lakou a gaye nan men nou. Nou bay kilti lakay nou do. Nou meprize e souflete listwa nou. Sa vin lakòz wonn nan gaye nan men nou. E nou pa menm wè si youn ak lòt sanble ankò. Alevwa pou youn ta renmen lòt. Anpil men, chay pa lou. Ajoupa Kilti Lakay, yon emisyon k ap montre nou kijan nou dwe remakonnen ak kilti nou, nou ka reprann wout pwogrè a ak devlopman an. Randevou kase chak madi ak jedi, 8 è pou 9 è nan aswè sou Radyo Teleklav 103.5 sou band FM nan. Vwala, ebyen nou retounen aprè poz la, n ap raple w ou sou Radyo Teleklav 103.5 sou bann FM nan e nou live sou Facebook lan. E Ajoupa Kilti Lakay, se emisyon sa ki rantre lakay ou aswè sila. N ap raple w emisyon sa pase chak madi ak jedi, 8 è pou 9 è nan aswè pou nou gade lakilti lakay, pou nou gade sa k fè fòs nou, sa k rasin nou, ki kote nou ye jounen jodi an. Èske se afè pa nou n ap fè oubyen èske se lòt bagay nou kopye, ki kote l mennen nou, èske nou sou bon wout oubyen èske nou pèdi chimen nou, se sa n ap gade. E dènye emisyon nou te fè, nou te gade e kisa ki misyon ledikasyon nan yon peyi an jeneral. Kisa ki misyon ledikasyon nan yon peyi an jeneral? E dezyèmman, nou te gade kijan ledikasyon an ye nan lakou lakay nou nan peyi Dayiti. Lè nou t ap gade kisa ki misyon ledikasyon an an jeneral nan yon peyi, nou te di, e nou te wè 4 gwo dimansyon. Ladan yo, te gen 3 ki se de dimansyon nasyonal, e te gen youn nou te rele dimansyon transnasyonal. Nan 3 dimansyon nou te idantifye kòm dimansyon nasyonal yo, nou te di gen yon dimansyon larelèv. Sa vle di ledikasyon lakay nou nan peyi Dayiti, nan kèlkeswa peyi, nou t ap pale l de fason global, ledikasyon nan kèlkeswa peyi, li dwe pèmèt peyi an asire larelèv. Sa vle di tout metye ki gen anndan peyi an, tout konpetans, tout konesans ki genyen anndan peyi an, ledikasyon an dwe pèmèt jèn yo renouvle moun sa yo ki deja pran laj e ki prale. Medsen ki pran laj ki prale, enfimyè, agwonòm, enjenyè, e mekanisyen, moun ki fò nan koupe pye bwa, se yon domèn lakay nou. E yo rele sa bichwon nan zòn Ewòp la. Bò lakay nou, gen moun ki pratike l, ki kèlkeswa tay pye bwa a ki mete l atè, se moun sa a pou rele. Fòk gen larelèv, fòk gen moun ki vin pran larelèv lè moun sa a fin pran laj. Moun ki kòdonye, ki tayè, ki kwafè, e moun ki koutiryè, moun ki machann, moun ki pechè pwason, moun ki agrikiltè k ap fè gadinaj oubyen k ap plante pyebwa, k ap fè jaden, e kèlkeswa domèn nan, kèlkeswa metye, kèlkeswa pwofesyon an ki egziste anndan yon peyi e ki itil, ledikasyon peyi an dwe asire larelèv, sa vle di l dwe kreye fanm ak gason ki kontinye aprann menm metye sa yo yon fason pou metye a pa mouri anndan peyi an, paske peyi an bezwen metye sa pou l fonksyone. Se youn nan premye misyon ledikasyon nan kèlkeswa peyi, asire larelèv. Se youn nan dimansyon nasyonal yo. Dezyèm dimansyon nou te gade, se dimansyon ki pèmèt, ledikasyon an dwe pèmèt transmisyon patrimwàn kiltirèl peyi an. Sa vle di, ledikasyon an dwe pèmèt mwen konnen listwa lakou kote m grandi ladan l lan, kote m fèt, kote m grandi ladan l lan, fanmi m fèt ladan l e m grandi ladan l lan, ledikasyon an dwe pèmèt mwen konnen istwa fanmi sa, istwa lakou sa, istwa katye a, istwa bitasyon an, kanton an, demanbre a, istwa vil lan, komin kote m ye a, oubyen seksyon kominal kote m ye a. E lontan nou te konn di seksyon riral, oubyen istwa awondisman an, depatman an, e peyi a an jeneral, istwa peyi kote m fèt ladan l lan, ledikasyon an dwe pèmèt mwen konnen non sèlman listwa a, men tou tout valè, tout prensip, tout sa ki fè fòs sosyete a an tèm de konesans, de valè, de prensip, de konpòtman, teni, mòd, fason nou abiye, tout koutim, tout tradisyon, ledikasyon an dwe pèmèt mwen konnen yo. Non sèlman konnen yo, ledikasyon an dwe pèmèt mwen aprann ba yo valè e aprann respekte tout patrimwàn kiltirèl sa a. Se dezyèm misyon ledikasyon an nan kèlkeswa peyi, misyon ki pèmèt ou transmèt patrimwàn kiltirèl peyi a. Twazyèm misyon ledikasyon an nou te wè nan yon peyi, se dimansyon ki pèmèt ou kreye konpetans pou rezoud pwoblèm ki genyen anndan peyi a. Tout peyi ki egziste, gen de moun k ap idantifye kisa ki pwoblèm anndan peyi sa a. E pwoblèm sa yo ki fin fè sa nou rele yon cahier de charge, genyen zouti sa a, antite sa a nan Leta ki responsab ledikasyon peyi an, li dwe gade anndan cahier de charge sa a, ki gen divès pwoblèm sa yo ke nou mete sou lis, men sa peyi an genyen kòm pwoblèm, ebyen yo dwe al gade ki modèl teknisyen, ki modèl fanm ak gason yo dwe kreye anndan peyi an ki k ap gen kapasite pou rezoud pwoblèm sa yo. E atravè ki zouti ou kapab kreye resous sa yo nan fanm ak gason, timoun k ap vin jèn e k ap vin responsab anndan peyi an, se atravè zouti yo rele ledikasyon an. Si nou se yon peyi ki gen anpil pwoblèm sante, ebyen nou pral bezwen kreye anpil medsen, anpil enfimyè, anpil teknisyen laboratwa, anpil teknolojis medikal, anpil oksilyè enfimyè, n ap bezwen brankadye, n ap bezwen moun ki nan nivo sekourism, nan tout domèn ki gen rapò avèk lasante, fò n mete de moun ki genyen konesans ak konpetans nan domèn sa yo, yon fason pou n rive rezoud pwoblèm sante ke nou idantifye anndan peyi a. Si se pwoblèm lagrikilti, ebyen nou dwe kreye de teknisyen agrikòl, nou dwe kreye de medsen veterinè, nou dwe kreye moun sa yo nou rele agwonòm nan, tout kalte metye ki genyen anndan domèn agrikòl la, moun ki fè domèn agwoforestye, ebyen fò nou kreye yo yon fason pou nou kapab rezoud pwoblèm sa yo. Donk sa se twazyèm dimansyon ki genyen anndan misyon ledikasyon an ki pèmèt ou kreye de resous, resous imèn, moun, fanm ak gason ki gen konpetans, ki gen abilite, ki gen konesans pou vin rezoud pwoblèm peyi an. E se zouti sa yo, moun, fanm ak gason ki gen konpetans sa yo, ki pral rezoud pwoblèm, e yn fwa ke pwoblèm yo rezoud, se lè sa ou pral di peyi an gon nivo pwogrè li pran, gon nivo devlopman li atenn. E katriyèm dimansyon, e katriyèm misyon ledikasyon an nou te idantifye, e misyon sa a, nou di se yon misyon transnasyonal, se dimansyon transnasyonal ledikasyon an, paske se yon dimansyon ki travèse fwontyè, ebyen se rive kreye sitwayen ki ka viv toupatou nan mond lan, pa viv kòm yon nwizans ki tonbe nan yon tè. Lè sitwayen an kite lakay li, nan peyi kote l al tabli kò l la, fòk li kapab adapte avèk sistèm peyi an, avèk kapasite l gen lakay li, ke l te pran lakay, nan lakou lakay nan peyi Dayiti. Lè l rive nan kèlkeswa peyi an, fò l kapab adapte l avèk koutim peyi an, pratik peyi an, abitid peyi an, e fò l kapab ede peyi an nan bezwen kote l ale a, peyi an, fò l kapab itil peyi an. E lè sa a, peyi sa a kote l ye a ap fyè jwenn yon etranje ki gen kapasite pou itil li, e peyi sa a tou ap gen rekonesans anvè Ayiti, kote ou menm sitwayen sa a ou soti an, s on fyète pou peyi a, s on fyète pou peyi Dayiti, lè genyen yon Ayisyen ki rive nan yon lòt peyi e k ap byen fonksyone, ki pa bay pwoblèm, ki pa vin tounen yon nwizans, men k ap byen fonksyone, s on fyète pou li menm, pou fanmi l e pou tout peyi a an jeneral. E sa nou rele l se dimansyon transnasyonal ledikasyon anndan yon peyi. Men 4 misyon nou te idantifye nan emisyon pase a, ledikasyon an genyen. Se misyon larelèv, kreye metye, pwofesyon, konesans, pa rapò avèk sila yo ki fin pran laj ki prale, fòk gen moun ki pran larelèv. Dezyèm misyon an se transmèt patrimwàn kiltirèl peyi an. Mwen dwe konn kòman Ayisyen abiye, kòman Ayisyen fè fèt, kòman Ayisyen fè lantèman, kòman Ayisyen al nan dlo, kòman Ayisyen travay tè, kòman Ayisyen fè lapèch, kòman Ayisyen fè manje, kòman nou konstwi kay nou, kòman nou òganize nou ansanm nan lakou yo, nan nivo sosyal. Donk tout dimansyon, pratik, kwayans, abitid ke nou gen anndan peyi an, ebyen, transmisyon patrimwàn kiltirèl la dwe pèmèt mwen aprann yo. Twazyèm dimansyon an se kreye konpetans ki pou rezoud pwoblèm anndan peyi an, ki pou pèmèt nou pran wout pwogrè ak devlopman. E lòt dimansyon an, ki se katriyèm nan, se kreye sitwayen ki kapab viv nan nenpòt kote nan mond lan e ki kapab fè fyète lakay lè yo rive deyò. Men kat dimansyon nou te idantifye, kat misyon nou te idantifye ledikasyon an genyen nan kèlkeswa peyi. Twa premye dimansyon yo nou te di se dimansyon nasyonal, e dènye dimansyon an ki se lè w al reprezante lakay ou, w al nan yon lòt peyi, nou te di sa se dimansyon transnasyonal. Dezyèm pati nan emisyon nou te fè dènye fwa a, ebyen nou te gade ledikasyon nan lakou peyi Dayiti, ki fason li fèt. Nou te wè ki fason li fèt e lakay nou, nou te wè nan kòmansman e lè ledikasyon an te kòmanse ap òganize li, ebyen nan yon pati sou tè a se te blan franse yo toujou ki t ap fè ledikasyon, prensipalman nan lwès avèk nan sid, men nan nò kote Kristòf li menm te tabli kò li, li te fè le royaume du Nord, misye pa t vle wè kesyon franse ap vin la, misye te rele dè zanglè vin fè ledikasyon nan zòn pa l la, e se sa k fè anglè a te youn nan lang ki te kòmanse byen pwopaje nan depatman Nò a. E plis tan ap pase, e tandans lan pral plis vini bò kot franse yo, ebyen se sa, alò blan franse yo, e se sa ki pral bay pa laswit nou vin genyen e dè kominote e relijyez, kominote pè, mè ak frè ki plis soti nan peyi Lafrans ak avèk lòt peyi frankofòn, e k ap vin non sèlman fè legliz, legliz katolik, men an menm tan tou k ap vin fè lekòl. K ap vin fè lekòl. Dabò se te lekòl leta e se te pè, mè ak frè ki te responsab yo. E answit ou vin genyen lekòl kongreganis yo menm. Sa vle di lè leta vin bay kongregasyon pè, mè ak frè yo tè, epi yo vin konstwi lekòl pa yo, ebyen se sa nou vin rele lekòl kongreganis. Donk la, li menm, ou vin jwenn divès kalte lekòl nou te site yo, ou vin jwenn lekòl nasyonal yo, se lekòl leta, ou vin jwenn lekòl riral yo ki fèt nan seksyon riral yo, jounen jodi an ki vin tounen lekòl kominotè yo, ou vin jwenn lekòl kongreganis yo ki se pwopriyete prive pè, mè avèk frè. Lè ou vin genyen le pwotestantism ki vin chita kò l, tabli kò l nan peyi Dayiti, ebyen ou vin gen lekòl misyon, misyon evanjelik yo, e apre sa nou pral gen de lekòl prive ke nou rele lekòl layik ki pa ni katolik ni pwotestan, men se lekòl ki pa gen okenn konfesyon, ki pa ratache, menm si mèt li se katolik oubyen pwotestan, men li pa fè l ratache a okenn legliz oubyen swa pwotestan, swa katolik. E aprè nou vin genyen lekòl presbiteral yo ki se lekòl pawas yo, e lekòl legliz pawasyal yo nan zòn kote yo enstale a, se sa nou rele lekòl presbiteral. E nou te di pou lekòl la byen chita, fòk li kadre ak reyalite kiltirèl peyi an. Pou lekòl la byen chita, fòk li kadre ak reyalite kiltirèl peyi an. E se sa k fè n te di, isi ann Ayiti, nou gen divès pwoblèm ki montre nou lekòl ann Ayiti n ap fè jounen jodi an, li pa byen chita paske li pa byen kadre ak reyalite kiltirèl peyi an. Nou te pran kèk egzanp pou n montre sa. Nan dimansyon nou te di ki se dimansyon larelèv la, nou te di gen anpil metye ki disparèt. Nou t ap pale de metye kòdonye ki disparèt nan peyi an. Metye potye, moun ki fè potri, krich, kannari, bagay ann ajil. Pastè Lefils, m pa konn ki dènye fwa w te wè bagay sa yo ankò, paske se yon metye ki prèske disparèt. E gen divès lòt metye ki disparèt nan peyi Dayiti. E la, se paske dimansyon larelèv la li pa asire. Dimansyon transmisyon patrimwàn kiltirèl la se yon lòt dimansyon ankò nan ledikasyon ann Ayiti ki pa vrèman asire. Anpil nan nou pa vrèman konn listwa peyi a. Oubyen yo tòdye listwa a ban nou, yo fè nou konprann li nan yon sans ke l pa t ye. Pa egzanp, y ap aprann nou Desalin se te yon nèg sòt li te ye, pou montre nou ke n pa dwe valorize, nou pa dwe onore papa Desalin, alòske ofon lè n fouye listwa se pa vre, se paske gen jalouzi pa rapò avèk jan Desalin te mennen yon konba rèd devan yon lame byen ekipe, byen manbre, ki te gen sòlda byen antrene e se te pi gwo lame kontinan ewopeyen an nan lepòk. Ebyen, lè se bout esklav ke n te ye kòm Desalin, kòm Tousen Louvèti, ki kraze lame sa a, se nòmal pou yo vin gen tandans rabese nèg sa yo pou yo montre w yo pa t twò twò siperyè jan n panse a. Nou pa bezwen twò bat kò nou. E youn nan rezon tou ki fè mo Vètyè a, se pa yon mo ki te twò, ki te konn site nan Repiblik de Frans a yon sèten moman, e pou prèv, se avèk Dany Laferrière mo Vètyè vin rantre, sètadi, lè Dany Laferrière vin antre nan Akademi Fransèz, ki pa twò lontan la, se lè sa a mo Vètyè vin sanse rantre nan diksyonè fransè. Dimansyon kreye konpetans pou rezoud pwoblèm peyi a, ebyen, se pa yon dimansyon ki twò respekte nonplis. Se pa yon dimansyon ki twò respekte nonplis, paske dimansyon sa a li menm, e n ap wè konbyen fwa nou gen de pwoblèm anndan peyi an ki toujou rete. Nou ka pran kèk egzanp, pastè Lefils pral dakò avèk mwen. Se depi ki lane nou gen kokoye nou yo ki gen gwo pichon k ap tonbe sou yo? Nou donnen agwonòm chak ane. Men, kòman pwoblèm sa a rezoud? Ki jan pwoblèm sa a rezoud? Nou gen sechrès, nou gen ewozyon. Mòn yo tèt gridap. Larivyè ap anvayi nou, fè lavalas. Nan fransè nou di li inondasyon. Dlo anvayi nou pasi pala. Tanto n ap di nou pa gen dlo, epi dlo anvayi nou pasi pala jiskaske dlo touye nou. Kòman agwonòm yo fè de plan pou rezoud pwoblèm sa yo? Nou toujou gen agwonòm k ap sòti chak ane. Nou gen tout kalib. Nou gen agwonòm senyò, nou gen sa k tou nèf, sa ki fèk sòti. Nou gen tout kalte. Men ki jan yo antann yo pou rezoud pwoblèm sa a? Nou genyen maladi bèt, maladi k ap tonbe sou bèt nou yo, zannimo nou yo. Se chak ane n ap pèdi poul. Hein? Se chak ane n ap pèdi bèt nou yo nan lakou yo oubyen nan nivo seksyon yo. Kòman nou rive rezoud pwoblèm sa yo? Yon agwonòm ta sipoze kapab panche sou pwoblèm sa e rezoud li, se domèn ou. Donk, pwoblèm peyi an yo pa rezoud vre, nou pa kreye resous pou rezoud pwoblèm peyi an. Donk, twazyèm dimansyon an pa respekte, e katriyèm nan tou, bon sa pi mal, paske katriyèm dimansyon an, li menm dimansyon transnasyonal la, anpil fwa n al fè peyi an wont lè n deplase al aletranje. Tout vye mès nou genyen lakay, nou pote yo nan malèt nou al aletranje. Dènyè fwa Pastè Lefils m ap gade nan yon repòtaj kote yon Ayisyen pran yon malèt krab vivan, li sot Ayiti l ap rantre Miyami avè l, krab anvayi èpòt moun yo, krab toupatou, krab vivan k ap mache toupatou nan èpòt moun yo, moun k ap kouri, moun ki pè krab, yon malèt krab vivan. Mezanmi. Si peyi an gen prensip pa l li di men kòman ou dwe asire yon modèl transpò konsa, ou pa dwe ap fè wout pa bwa pou w ap vyole prensip moun yo paske mèt lakou a, li gen prensip lakou an, li di w men kòman pou w antre anndan lakou a. Donk ou menm pa respè pou lakou an, ou pa sipoze vin fè afè pa w. Èske w t ap dakò lakou lakay ou, moun vin fè nenpòt bagay ladan l? Se sa wi nou rele dimansyon transnasyonal la. Nou ale Chili, nou ale ak gwo zokè nou n ap fè bri maten, midi, swa, pèp chilyen an pa abitye ak bagay sa a. Yo oblije ap rele lapolis pou nou. N al nan disko, nou bwè, nou sou, nou antre lakay, nou wonfle madanm, nou bat li, rele anmwe, lapolis debake, eksetera. Ou konprann? Menm jan n te konn fè lakay nou. Nou pa ka travèse lakay moun yo ak tout move mès nou genyen. Men, nan ledikasyon nan lekòl, piske se de li nou t ap pale pi plis, paske la n ap pale alafwa ledikasyon global, nan fanmi, nan legliz, nan lekòl, nan òganizasyon, toupatou. Men kounye a, lè n rantre nan ledikasyon nan lekòl, e ann di ledikasyon nou an n ap bay nan lekòl yo ann Ayiti, yo mal kadre ak reyalite nou an tou. Kòman yo kòlte ak reyalite nou an? Yo mal kadre paske pwoblèm nou vin gen la a, se ke nou ap viv, tankou n te pran egzanp lan nan emisyon pase a, n ap viv sou yon zile. Sa vle di lanmè anviwonnen nou toupatou e nou chaje rivyè. Nou gen dlo k desann ki fè inondasyon anvayi tè nou, anvayi kay nou, moun, dlo pran moun al avè l, dlo pran bèt, dlo pran kay al avè l. Nou konn gen lanmè ki konn monte. Nou konn gen bato ki fè nofraj, kannòt, eksetera. Donk, nou te dwe wè anndan peyi sa a, tout moun obligatwaman dwe konn naje. E si n ta idantifye sa kòm yon bezwen tout bon anndan peyi an, nòmalman l dwe yon bezwen paske se yon zile n ap viv, ebyen, ministè ledikasyon nasyonal peyi nou ta sipoze òganize l pou enpoze, pou fòse tout lekòl aprann timoun yo naje. Tout lekòl ann Ayiti, ministè ledikasyon nasyonal ta sipoze mande yo pou yo aprann timoun yo naje. Sa ta dwe fè pati yon fòmasyon obligatwa. La natation. Tout timoun dwe konn naje. E ou t ap sezi wè, lè gen nofraj, lè gen inondasyon, lè gen pwoblèm dlo, t ap gen mwens moun ki peri. Paske nou aprann naje. Dezyèm egzanp nou te pran, n ap viv nan yon peyi, nou etidye nan jewografi Dayiti, Ayiti c'est un pays essentiellement agricole. Sa vle di, youn nan pi gwo resous nou eksplwate anndan peyi sa a, se lagrikilti. Ebyen, si se vre, si se pa manti n ap bay tèt nou tankou, kòman gwoup mizikal sa a rele ankò ki di, Zafèm, tankou Zafèm di l lan, si se pa manti n ap bay tèt nou, si se vre nou rekonèt Ayiti se yon peyi pi youn nan pi gwo resous nou se latè, Ebyen, nou ta sipoze, oubyen ministè ledikasyon nasyonal ta sipoze egzije tout lekòl nan peyi Dayiti mete yon kou fòmasyon sou teknik agrikòl obligatwa pou tout elèv, tout timoun depi nan preskolè jiskaske w rive nan segondè 4, jounen jodi an, sa k te rele filo a. E menm a linivèsite, nou ta dwe aprann teknik agrikòl. Pou tou piti, w aprann plante, w aprann wouze, w aprann pran swen yon plant, w aprann konnen enpòtans pyebwa, w aprann konnen kòman pou pwoteje, fè grandi e fè rebwazman nan zòn ou. Sa t ap rezoud anpil pwoblèm. Donk, si sa yo, Leta a pa egzije yo, ledikasyon n ap bay nan lekòl nou yo, li pa kadre ak sa n ap viv nan peyi nou. E nòmalman, chak peyi dwe pwodui yon ledikasyon ki kadre ak reyalite kiltirèl yo. E pa al kopye modèl lòt kote. Modèl m kopye lòt kote an, èske l reponn avèk reyalite m ap viv la? Pa bliye ke lekòl la dwe rezoud pwoblèm. Se sa nou te di nan dimansyon e kreye konpetans pou rezoud pwoblèm peyi a. Se sa nou te di. Ebyen, si nou di ledikasyon an dwe rezoud pwoblèm, se youn nan misyon ledikasyon an, ebyen fò n ka idantifye ki pwoblèm nou genyen, lè n fin idantifye yo, fò n ka adapte ledikasyon n ap bay yo ak pwoblèm sa yo, fò n kreye resous ki pou vin rezoud pwoblèm sa yo. Donk vwala, sa a se yon rale sou sa nou te di nan emisyon ki sot pase a. Jodi a, nou vle pale pi plis sou pwoblematik lang nan anndan lakou, anndan ledikasyon ki bay nan lakou peyi Dayiti. Pwoblematik lang nan. Ki jan e kesyon lang nan poze anndan lekòl nou yo nan peyi Dayiti. Yon ti kout poz, yon ti kout poz, n ap retounen touswit. Ebyen nou retounen, se te yon kout poz jis pou n te respire e pou n te pèmèt ou e fè tranzisyon an ant sa n te di nan emisyon ki sot pase an avèk emisyon aswè a. E ou sou Radyo Teleklav 103.5 sou bòd FM nan e live sou Facebook lan, paj Radyo Teleklav. W ap swiv emisyon Ajoupa Kilti Lakay, yon emisyon ki pase chak madi, chak jedi e sou Radyo Tele Zansèt pou nou gade lakilti peyi Dayiti. E an detay, nou ap gade aswè a pwoblèm lang nan nan ledikasyon ki bay nan lekòl yo nan peyi Dayiti. Dènye emisyon nou te fè, nou te gade ansanm e misyon ledikasyon an genyen nan yon peyi e kijan ledikasyon lakay nou an, sitou nan lekòl yo, li pa kadre ak reyalite n ap viv nan lakou lakay. Non pa mwen se Jean Kedner Dermine, nou salye tout oditè e oditris ki branche sou 103.5 lan e nou salye entènot yo tou ki rejwenn nou anba live Facebook lan, espesyalman emisyon Pawòl e Priyè Radyo Zansèt ki fè nou siy ke yo branche, yon radyo sè nan lakou Gran Gwav. N ap salye Harold, Harold gason pa m, n ap salye Ernso tou, nou te rankontre anvan nou vin fè emisyon an la, ki te fè nou siy li pral branche emisyon Ajoupa Kilti Lakay. Nou salye tout lòt entènot yo ki anba live la. Nou di, n ap di ou kapab kòmante, ou kapab ban nou lide pa w anba live Facebook lan, paske wòl ou se ede nou fè emisyon an. Tankou nou te anonse l, tankou nou te anonse li, ebyen aswè a nou pral gade pi plis kesyon lang nan, pwoblematik lang nan nan ledikasyon ki bay nan lekòl nan lakou peyi Dayiti. E si n fè yon rafrechi memwa sou premye moman ledikasyon yo, nou sot gade kijan sa te fèt sou tan e aprè lendepandans, yon pati avèk de blan franse nan nò avèk blan angle. Apre sa, li ta pral, tandans franse a ta pral ranfòse, e sitou avèk sa nou rele Konkòda Damyen, ki siyen avèk legliz katolik. Donk, ke tandans blan franse vin fè ledikasyon nan lakou lakay nou nan peyi Dayiti pral plis ranfòse. Donk, e se konsa l te kòmanse avèk blan franse aprè peyi an te fin endepandan, e Christophe pa t dakò l li menm nan zòn pa l, li te envite anglè yo vin fè ledikasyon. Men, ta pral vin gen tandans franse yo, tankou nou di l, ki ta pral ranfòse. Se te dabò de relijye. Poukisa se de relijye? Poukisa se de relijye? Se paske listwa rapòte nou youn nan gwo antite ki te charye misyon ledikasyon sou do l depi nan epòk Mwayennaj, ebyen se te legliz katolik. Lè kolèj, lè inivèsite, E sitou w ap wè yo te pale moun ki fè listwa sa yo, y ap pale de lepòk skolastik oubyen le skolastika ki te dè inivèsite a tandans katolik e katolik yo yo menm ki te envesti tèt yo anpil nan koze ledikasyon e jouk jounen jodi an gen de tras pedagojik ki kontinye, yo kontinye ap swiv, ki te soti bò kote katolik yo e nan epòk Mwayennaj. Nou pa bezwen remonte pi wo nan lantikite, lakay Grèk yo, lakay Women yo, e ann rete nan nivo Mwayennaj, kote se te sitou katolik yo ki te pran koze ledikasyon an an men. E sa k fè, jouk jounen jodi, w ap genyen yon katye de Frans ki rele la Sorbonne, eben, yon epòk, se te sitou katolik yo ki te ap jere sa. Isi ann Ayiti, nou te genyen les Frères de l'Instruction Chrétienne, moun nou rele FIC yo, FIC oubyen FIC. Jouk jounen jodi an, n ap wè gen de seri liv ki te ekri, se te mesye sa yo ki te ekri liv sa yo ki gen rapò avèk ledikasyon lakay nou. Anpil ti liv, w ap wè yo te ekri Les Frères de l'Instruction Chrétienne, FIC. Avèk Concordat de Damiens. Concordat de Damiens se yon gwo akò, yon gwo trete ki te siyen ant Legliz katolik avèk le Vatican. Se nan lane 1860. Ti rechèch nou fè ban nou yon dat presiz ki se 28 mas 1860, kote konkòda a li te siyen. E avèk konkòda sa a, Legliz katolik te sanse vin enplante l ann Ayiti ofisyèlman kòm legliz. Donk, li te vin tounen, legliz katolik te vin tounen la religion d'État, le catholicisme. Li te vin tounen la religion d'État e sa te vin fè Ayiti vin tounen yon eta katolik. E dezyèm bagay la se ke legliz katolik te vin plis ranfòse nan misyon l nan fè lekòl nan peyi Dayiti. Si n ta fè ti listwa kon si n ta fè ti listwa konkòda sa a, n ap remake ki sa? Gen plizyè rezon ki fè konkòda a te vin siyen. Youn nan premye rezon, se te pou pèmèt peyi Dayiti genyen plis rekonesans pa rapò avèk endepandans li. Pou l pa tounen yon ti peyi izole. Pa bliye, apati de 1804 gen anpil leta ki te bay Ayiti do ki pa t rekonèt endepandans lan. E yo te di se yon dezòd ki fèt, se yon derespektan ki fèt, ebyen fòk nou mete lòd nan sa. E se sa k fè, prezidan Jean Pierre Boyer ta pral peye yon dèt, yon swadizan dèt, an reyalite ki pa t yon dèt, paske nou te goumen, nou pran lendepandans nou, se pa t achte n te achte lendepandans nou, yo pa ka di ke n te dwe. Donk, sa nou etidye nan listwa Dayiti kòm dèt de lendepandans lan, se yon kidnaping sou lendepandans lan ki te fèt, ebyen yo te egzije nou peye yon ranson ki te 150 milyon de fran ò, e prezidan Jean Bertrand Aristide nan lane 2003, li te evalye, li te aktyalize montan sa a, kantite lajan sa a, a pri aktyèl, sa vle di pri 2003, 150 milyon de fran ò la, selon prezidan Aristide avèk ekspè li te kontakte pou te aktyalize pri, sa vle di gade konbyen kòb li bay nan tan 2003 a, ebyen li te di sa bay 21 milya 681 milyon avèk ke de dola. 21 milya 681 milyon dola sa te fè nan ane 2003. E se sa k fè prezidan Aristide te mande reparasyon, restitisyon pa rapò avèk dèt lendepandans, men ofon ki pa dèt lendepandans, nou pa t achte, nou pa t dwe, ebyen se te yon kidnaping sou lendepandans lan ki te fèt. Donk, nan avèk dèt endepandans sa, swadizan dèt endepandans sa, prezidan Boyer te peye, ebyen Lafrans te vin rekonèt lendepandans peyi an. Yo vin oblije rekonèt lendepandans peyi an. Apre sa, ti kras pa ti kras, gen kèk lòt peyi ki te vin rekonèt lendepandans peyi an. Prezidan Boyer pa t gen tan fin ekri akò ki ta pral genyen ant Ayiti avèk Le Vatican. Pa bliye Le Vatican se yon eta li ye, menm jan a divès lòt eta. Se yon peyi. E li, diplomatikman, li reprezante yon peyi. Akò ant yon peyi avèk yon lòt, nou rele sa yon akò diplomatik. Piske gen divès lòt peyi ki kòmanse etabli rapò diplomatik avèk Ayiti aprè dèt lendepandans lan, swadizan dèt lendepandans lan, ebyen, Le Vatican li menm tou te nan lis pou te etabli akò diplomatik ant Ayiti avèk li. Akò sa a te kòmanse ekri sou prezidan Boyer, men li pa t gen tan fin ekri l, e se youn nan rezon ki fè sou prezidan Boyer, Concordat de Damiens an pa t gen tan siyen. Aprè Boyer, te gen divès prezidan nou te rele les gouvernements éphémères, les présidents éphémères ki pa t fè anpil tan. Sa pa t pèmèt te gen yon klima nòmal ki pou te fè akò sa a te siyen. E se sa ki fè, se jisk nan lane 1860 akò sa a te vin rive siyen, presizeman nan dat 28 mas, si n suiv yon atik Le Nouvelliste te ekri sou sa nan lane ki sot pase la a yo, pa twò lontan, kote Le Nouvelliste te bay yon dat presiz, li di se le 28 mas 1860, Concordat de Damiens an te siyen ant Ayiti e Le Vatican. Donk, te gen 2 gwo bagay ki te sòti anndan konkòda sa a, ebyen, se ke Ayiti vin tounen yon eta, ofisyèlman yon eta katolik. Donk, la relijyon ofisyèl nan peyi an, Dayiti, se la relijyon katolik. E sa ki te fè, mesye dam vodouyizan yo pa t twò kontan paske Ayiti, istorikman palan, se yon peyi ki pran lendepandans li avèk le vodou kòm yon gwo fòs, ebyen, mesye dam vodouyizan yo pa t kontan kesyon Concordat de Damiens sa a. E dezyèm bagay ki te genyen apati de Concordat de Damiens an, sa te vin ranfòse relijye yo, katolik yo, nan misyon yo pou yo fè lekòl nan peyi Dayiti. Avèk les Frères de l'instruction chrétienne e divès lòt kominote pè, frè ak mè ki te vin tabli nan peyi Dayiti pou vin fè lekòl e fè legliz, lang franse a vin genyen yon gwo dimansyon. Lang franse a vin pran yon gwo dimansyon anndan lakou peyi Dayiti. Pa bliye blan franse a ki pale franse, lè l ap vin fè lekòl pou ou, w ap wè se plis an franse li vin fè lekòl. Menm si l ta fè efò pale kèk ti mo kreyòl, men se plis an franse l ap vin fè lekòl. Lè nou rive jis nan lane lèzane 70 pou rive lane 79, nou pral genyen nan peyi Dayiti sa nou rele la réforme Bernard nan koze ledikasyon. Bernard se te yon minis ki te an chaj de sèvis enstriksyon piblik. Sèvis enstriksyon piblik. Oke? Donk se sou minis Bernard, li menm ki te vin nan tèt ministè sa a, biwo sa a ki rele Bureau de l'instruction publique lan, ebyen, li menm li te vini avèk yon plan de réforme. Yon refòm, sa vle di yon gwo pase men li konte fè nan koze ledikasyon ann Ayiti. Ebyen, pase men sa a ke nou ta pral genyen avèk refòm Bernard la, li te gen youn nan gwo vizyon, youn nan gwo objektif li, se fè lang kreyòl la, ki te konn sèvi kòm lang pou fè alfabetizasyon, pou aprann granmoun li ak ekri ak konte, ebyen se fè lang kreyòl la soti nan dimansyon lang alfabetizasyon an pou l vin tounen lang lansèyman anndan lekòl primè ak segondè anndan peyi Dayiti. Se te youn nan gwo anbisyon refòm Bernard la. E se sa k fè, avèk tandans refòm sa a, nou te kòmanse vin genyen lang kreyòl ki ta pral kòmanse egziste anndan pwogram kou ki genyen nan lekòl la yo, ebyen te gen lang kreyòl la ki te kòmanse ap chèche pran plas li apati de lane 1979, kote minis Bernard li menm te vini avèk lide refòm sa a. Men, lide refòm sa a ta pral pran yon gwo souflèt marasa, e aprè depa Jean Claude Duvalier 1986, e sitou nan moman nou pral fè referandòm 29 mas 1987 pou nou mete konstitisyon sa a kanpe sou de pye militè l, konstitisyon nou rele konstitisyon 1987 la. Souflèt marasa lang kreyòl la pral pran nan lekòl yo ann Ayiti, ebyen sèke konstitisyon 1987 la, li menm li pral di gen de lang ofisyèl anndan peyi an, se franse ak kreyòl. E sa vin pèmèt tandans nou te genyen pou kòmanse bay kreyòl la jarèt nan lekòl lan yo, tandans sa a vin kase. Nou pa di li te vin elimine nèt, tandans lan vin kase. E lè tandans lan vin kase, pa bliye ke relijye yo toujou la. Relijye yo, pè yo, mè yo, frè yo, yo toujou la e yo menm yo toujou rete avèk tandans lang franse a kòm lang dansèyman, lang pou ansenye timoun nan lekòl ann Ayiti. Donk, lang franse a vin ranfòse e lang kreyòl la vin pran yon gwo souflèt marasa. Refòm Bernard la vin on ti jan rerantre nan tiwa. Lè nou kontinye gade listwa, ebyen, nou vin jwenn lang kreyòl la vin rekòmanse pran plas li piti piti. E se sa k fè nou vin genyen kou kreyòl e ki vin antre anndan kourikouloum Ministè Ledikasyon Nasyonal pou aprann timoun yo, soti premye ane fondamantal, sa n te konn rele preparatwa 1 an, pou rive nan klas nevyèm ane fondamantal, sa n te rele katriyèm segondè a. Sa n te rele katriyèm segondè a. N ap salye e Maître Claudy Rosemé ki fè nou siy la ke l branche e l ap swiv emisyon an avèk anpil atansyon e li fè nou siy pou l di ke se bon bagay k ap tonbe la. Li di Mèt Kedner w ap byen pase e li di li menm li edifye, li aprann anpil bagay. Ah, li fè yon pwomès wi, li di li monte avè m jiskobou. Donk jiskobou, Mèt Roseme ap avèk nou anndan emisyon an. Gen moun ki di nou la yo pa gen nèt, nou pa konnen, nou pral monte yon fan club la petèt pou nou ede kèk oditè. E kèk oditè ki petèt pa gen nèt, nou pral wè kòman nou ta ka fè sa la, sipòte kèk oditè atravè yon fan club ki pa gen nèt pou yo kapab swiv emisyon an, paske emisyon an pou tout moun, en. Vwala, toutafè. Moun ki Gran Gwav yo kapab toujou rejwenn nou sou 103.5 lan, sou bòd FM nan. E moun ki lwen yo, yo menm, alò, radyo tèlman pa vann kounye a ankò. Donk, bagay la kòmanse vin tounen yon kesyon de entènèt sèlman. Gen moun ki toujou fidèl avèk ti radyo yo. Bon, alò, nou salye Wendy Juvens Prophète ki monte anba live la, Mèt Honora Seromain, pwofesè pa m ki branche, nou salye w. Vin genyen tandans kreyòl la ki kòmanse rantre, paske gon kou kreyòl ki vin rantre kounye a la, kote y ap aprann elèv yo ekri kreyòl, aprann òtograf kreyòl, aprann gramè kreyòl, e nou kapab site pwofesè Gérard Marie Tardieu ki fè yon gwo tonton travay nan sans sa a pou vini avèk gramè kreyòl, avèk òtograf kreyòl, avèk yon pil dimansyon anndan lang kreyòl la ki fè lang nan kòmanse pran yon dimansyon syantifik nan men nou. E se sa a la a, se youn nan travay ki te kòmanse fèt, ki on ti jan pèdi vitès e ki bay pwoblèm jounen jodi an toujou. Donk, avèk kreyòl la k kòmanse pran plas li, avèk franse a ki toujou kenbe lamayòl, dayè tout liv yo, tout pwogram yo, ministè a ekri kourikouloum yo, se an franse li ekri yo. Tout vizyon e ledikasyon ayisyèn, filozofi ledikasyon ann Ayiti, yo ekri nan lang franse. Tout liv yo k ap ekri pou elèv yo sèvi, liv pwofesè yo pou yo sèvi, yo ekri nan lang franse. Se sa k fè jouk jounen jodi nou di le français c'est la langue d'enseignement en Haïti. Le français c'est la langue d'enseignement en Haïti. Vin genyen yon goumen ant fransè a ak kreyòl la, e depi atravè refòm Bernard la, men depi anvan avèk lèzane 1800, depi nan diznevyèm syèk, vin genyen yon tandans nan fason yo konprann lang kreyòl la ak lang fransè a anndan peyi Dayiti, e an menm tan tou, nan fason yo konprann moun ki pale franse ak ki pale kreyòl nan peyi Dayiti. Moun ki pale franse yo, yo sanse konsidere yo kòm lelit, moun ki apa, moun ki enpòtan, moun ki save, moun ki gen gwo konesans, moun ki gen gwo savwa, moun ki li lafèy, moun ki li ti lèt fen. Se konsa yo konsidere moun ki pale franse nan peyi Dayiti. Men se on minorite, se on 5 a 10 pousan. E moun ki pale kreyòl sèlman, yo konsidere yo kòm moun ki egare, ki pa gen konesans. Yo menm di w moun ki sòt, moun ki analfabèt. Nan franse nou ta di des gens incultes. Yo menm di ou se inyoran. Donk, vin gen yon diskriminasyon pa rapò avèk moun ki pale kreyòl sèlman, pa rapò avèk sa nou ta kapab rele nan lang franse yon disparite, sa vle di yon separasyon ki etabli gwo diferans ant moun ki pale kreyòl ak moun ki pale franse. Donk, se moun ki pale franse yo, yo konsidere yo kòm kisa, Mèt Roseme? Te m gade, yo konsidere w kòm aristokrat. Mèsi, Mèt Roseme. Mèt Claudy Roseme. Moun ki pale franse yo, yo konsidere w kòm aristokrat. Sa vle di gwo moun, gwo save, moun a vès. Moun a vès. Yo konsidere w kòm moun a vès, kòm moun aristokrat, moun ki pa kanmarad lòt moun. E konsa yo konsidere w. Moun wo, moun lou. Gen tout mo sa yo konn di pa rapò avèk moun ki pale franse. Jounen jodi a, lasyans montre ke moun ki pale yon lang, li gen yon zouti pou l kominike avèk lòt moun, men yon lang pa yon konesans. Se yon zouti li ki pèmèt ou kominike avèk moun, avèk lòt moun, men moun ki pale lang, sa pa vle di ke ou fò, ou gen gwo konesans, ou gen gwo lespri pou sa. Oke. E avèk lane k ap pase, ebyen vin genyen anpil jefò k ap fèt nan nivo lang kreyòl la. Youn nan gwo jefò ki pral fèt nan nivo lang kreyòl la se ankò legliz katolik. Moun ki fè listwa pral konnen, aprè le Concordat de Damiens, lèzane 1860, nou pral gon lòt gwo mouvman anndan, sitou anndan legliz katolik ann Ayiti, men se yon mouvman ki kopye sou legliz katolik Amerik Latin. Mouvman sa a rele la théologie de la libération. Théologie de libération ki sa li di? Li di misyon evanjelizasyon legliz katolik la, li dwe pèmèt pèp yo libere tèt yo anba tout sa k ap toupizi yo. Nou di l an bon kreyòl. Teyoloji liberasyon an ki te pran nesans anndan Lamerik Latin e ke Ayiti vin kopye o ventyèm syèk, au vingtième siècle, e sètadi nan lèzane 1900, sitou avè, apre 86, sitou apre 86, menm anvan 86, sou lè Duvalier, sou rejim Duvalier, teyoloji liberasyon an vin rantre nan peyi Dayiti. Kisa teyoloji liberasyon an di? Li di, Lansèyman larelijyon ap bay, larelijyon katolik ap bay nan peyi yo, li dwe pèmèt pèp yo libere tèt yo kont tout fòm eksplwatasyon, kont tout sa k ap toupizi yo. Fòk pèp la kale je l pou li sòti anba tout fòm lesklavaj. Se sa levanjil la di. Se sa dimansyon teyolojik legliz katolik la li di. N ap raple byen, sa se teyoloji de la liberasyon ki pran nesans nan peyi Amerik Latin e Ayiti vin kopye l e prensipalman sou rejim Duvalier. Ebyen, teyoloji de liberasyon sa a ki pral rantre ann Ayiti e sou rejim Duvalier a, ou pral, se li, nou pa bezwen di se legliz katolik, nou sot di l deja. Ou pral jwenn de pè ki pral byen zele, byen vivan, byen cho nan mouvman teyoloji de la liberasyon an. Nou ka site non Pè Midy Godfrey, e Pè Midy, gen pè, ki lòt lòt pè sa yo rele ankò? M bliye non pè yo wi. Gen, se tout yon jenerasyon pè ki te mete tèt yo ansanm pou milite nan nivo teyoloji de la liberasyon an pou akonpanye pèp la, pou yo sòti tèt yo, pou yo kale je yo, pou yo kanpe fas ak tout sa k ap toupizi yo. E se sa k ta pral fè ou te vin jwenn e anndan legliz yo vin gen de fwaye de rezistans ki vin kreye prensipalman contre la dictature des Duvalier. Anndan legliz katolik, te vin gen de fwaye rezistans ki te vin kreye atravè e anndan divès legliz, pawas legliz katolik, pou te reziste kont diktati Divalye. E se sa nou te rele TKL yo, m pa konn si pastè Lefils sonje bagay sa a, sa nou te rele TKL yo, ti kominote legliz. Ti kominote legliz ki ta pral bay nesans ann Ayiti a sa nou te rele Radyo Solèy. Radyo Solèy ki te yon mouvman, yon medya ki te ap fè anpil jefò pou lang kreyòl la te pran jarèt, paske si w di yon pèp pou l libere tèt li kont tout sa k ap toupizi l, ebyen fòk lang li an vivan. Youn nan mwayen pou n kominike pou mouvman liberasyon sa a fèt, se lang nan ki pou pran jarèt, ki pou gen enpòtans. Ebyen teyoloji de liberasyon an te bay anpil enpòtans avèk lang kreyòl la. Anpil enpòtans avèk lang kreyòl la. E mesye sa yo, kisa yo te fè? E te gen pè Monseyè Colimon, e Monseyè Remy Augustin, e ki te fè yon pil travay nan nivo sa a, nan tradui Bib lan de lang grèk, ebre avèk arameyen an lang kreyòl. Paske si pèp la gen Bib li an kreyòl, l ap kapab konprann trè byen kisa Labib lan di. Humm, y ap kapab konprann trè byen kisa Labib lan di, y ap kapab libere tèt yo kont tout fòm eksplwatasyon y ap sibi anndan peyi an. Paske, teyoloji liberasyon an di konsa, se pa sèlman mennen moun al nan syèl, men fòk nou pèmèt kretyen an li viv an dinyite sou bout tè sa a pou l prepare syèl li. Se sa k t ap di anndan teyoloji liberasyon an. Donk, te gen yon fòm de militans ki te pèmèt lang kreyòl la, pa bliye n ap pale de lang kreyòl la, Ebyen, n ap fè listwa pou n gade kòman lang kreyòl la ap vin pran lenpòtans. Avèk teyoloji de la liberasyon an, lang kreyòl la vin pran enpòtans, Bib kreyòl lan vin, Bib lan vin tradui an kreyòl, te gen de nèg ki te de filològ, sètadi de nèg ki gen konesans nan divès lang, te gen de egzejèt, sètadi de moun ki etidye Labib nan lang orijinèl li yo, grèk, ebre avèk arameyen, nèg sa yo met tèt yo ansanm. Te gen de seri gwo save nan peyi Dayiti, yo kole tèt yo ansanm, yo tradui Bib la an kreyòl. Monseyè Colimon ki sot mouri, sa pa fè twò lontan, m kwè se ane sa a wi Monseyè Colimon mouri. Sa pa fè twò lontan, ebyen, misye te travay anpil nan tradui Bib la nan lang kreyòl. Ou gen Monseyè Remy Augustin, ou gen Pè Midy, e avèk anpil lòt ankò, e yo menm, yo fè anpil jefò nan tradui lang nan. E Konkòda de Damyen an, alò pa Konkòda de Damyen, n ap pale de Konsil Vatikan ii, Konsil Vatikan ii ki se yon gwo desizyon ki te pran anndan legliz katolik, ki te otorize tout pèp yo fè seremoni lamès yo nan lang pa yo, daprè kilti pa yo, te vin pèmèt lang kreyòl la pran yon lòt gwo jarèt ankò. Paske anvan Konsil Vatikan ii, lamès te konn di an laten, Dominus vobiscum! Kòman w te konn reponn, Pastè Lefils? Tout fidèl katolik ki te ansyen yo t ap reponn, Et cum spiritu tuo! E pa pèmye non mezanmi. Men n ap di kòman bagay yo te konn di. Se te an laten mès yo te konn fèt. E menm si pèp la pa t konprann. Avèk Konsil Vatikan ii, se gwo desizyon legliz katolik nan tout mond lan ta pral pran, se pou n fè selebrasyon lamès yo nan lang pèp yo, e pou yo kapab konprann sa k ap di, e dezyèmman se pou selebrasyon yo reponn ak reyalite kiltirèl pèp yo. E se lè sa a, tanbou ta pral vin tounen yon enstriman ki kapab jwe anndan legliz. Tanbou. Anndan legliz katolik, paske nou menm nou gen tanbou kòm enstriman. Mwen menm, lè m ap leve tou piti, e anndan legliz nan ane 87, alò, 86, 87, 88, mwen jwenn tanbou ap jwe nan legliz katolik Gran Gwav la, mwen jwenn tchatcha, mwen jwenn graj, mwen jwenn ti tanbouren, ti tanbou a ti klochèt toutotou l lan, e tanbouren, e mwen jwenn saksofòn, twonpèt ap jwe anndan legliz, òg, gita, eksetera. Se avèk Konsil Vatikan ii bagay sa te vin posib. Anvan, se te amonyòm ki te konn ap jwe, tankou se te a Wòm, nan gran katedral a Wòm. Men avèk Konsil Vatikan ii yo di selebrasyon yo kapab fèt avèk kilti lakay, avèk zouti nan kilti lakay, sa vin fè tanbou, non sèlman lang kreyòl la vin kapab pale nan mès katolik yo, e men anplis, e lòt zouti sa yo, e tanbou, enstriman sa yo, tanbou, e tchatcha, gita, e graj, e kisa m te wè ankò, tanbouren, yo te vin kapab jwe, twonpèt, saksofòn, yo te vin kapab jwe tou anndan legliz katolik nan lamès yo ak nan lòt seremoni yo. E sa vin fè lang kreyòl la kontinye vin pran jarèt. Nou gade divès bagay ki fè lang kreyòl la vin pran jarèt. E nan lane 1947, nan lane 1947, nou pral genyen yon premyè akademi kreyòl ki pran nesans nan peyi Dayiti sou direksyon Doktè Jean Price Mars e yon premyè akademi kreyòl. Men ki pa t fè lontan, ki pa t fè lontan. Tandans kreyòl la te gen anpil pwoblèm fas avè l, li pa t fè lontan. Alò, sa, Akademi Kreyòl 1947 la, li te vini anvan mouvman teyoloji liberasyon an. Mouvman teyoloji liberasyon an se yon mouvman lèzane 80. Donk, Akademi Kreyòl m ap pale a, se 1947. Donk, li vini anvan menm refòm Bernard la. Men li pa t kapab kenbe. Pa bliye Doktè Jean Price Mars, li menm nan kontèks pa l, lè griyo, mouvman negritid, se pou bay pèp endijèn nan jarèt, enpòtans li, lang li, koulè li, kilti li. Aprè, sitou aprè okipasyon amerikèn 1915-1934, fò n fè listwa, mouvman sa a, li pa t twò kenbe. Aprè tantativ pou kreye Akademi Kreyòl sa a an 1947 avèk Doktè Jean Price Mars, ou ta pral genyen refòm Bernard la an 1979. Apre sa, ou pral vin genyen teyoloji liberasyon an Konsil Vatikan 2 nan ane 60, ki di pèp yo gen dwa fè selebrasyon lamès nan lang pa yo, donk Ayiti pral kapab fè lamès an kreyòl e an fransè, paske gen de blan franse la, e an fransè. E nou pral genyen avèk teyoloji liberasyon lèzane 80, anpil jefò ki pral fèt pou lang kreyòl la rive chita. Nou pral gen Bib kreyòl. Nou pral gen Bib kreyòl. Donk sa se gwo travay ki fèt toujou. E nou pral genyen Akademi Kreyòl Ayisyen ki egziste jounen jodi an, li kreye le 4 desanm 2014. Li kreye le 4 desanm 2014, ki egziste toujou aktyèlman, li genyen o total 55 akademisyen. 55 akademisyen, m kwè biwo yo se Pako, m sonje se te Pako wi biwo yo te ye. Yo la yo menm pou travay sou lang nan, bay lang nan jarèt, fè diksyonè sòti, kreye mo kreyòl, chèche kreyasyon mo kreyòl ki fèt anndan kominote ayisyèn nan toupatou, e pou mete yo anndan diksyonè, gade sans yo genyen, pou mete yo anndan diksyonè. Donk, on fason pou lang nan grandi. E dènye travay nou genyen sou lang kreyòl la anndan ledikasyon nan lekòl, ebyen, se dènye travay minis Nesmy Maniga, kòm minis edikasyon nasyonal li menm li fè la a, ebyen, e n ap salye Faradine Joseph ki fè nou siy ke li branche la a depi Mon Plaisir. E nou swete ke w toujou branche emisyon sa a, gen anpil enfòmasyon k ap tonbe, k ap itil. E nou kapab di AJOUPA, se yon lekòl, se yon inivèsite, hein, Pasteur de Fils? Donk, dènye travay ki fèt sou lang kreyòl la, ebyen, se avèk minis Nesmy Maniga, e li menm ki montre li sansib pou lang kreyòl la e ki ta vle lekòl ann Ayiti fèt nan lang kreyòl ayisyen. Nan lang kreyòl ayisyen pou retire kesyon lekòl ap fèt an franse a. E se sa k fè ane sa a, ane 2023 a, minis Nesmy Maniga, li kòmanse fè yon liv rive nan nivo lekòl yo, nan nivo direksyon lekòl yo, yon liv ki rele Liv inik. Liv inik, menm si m pa twò dakò avèk mo inik lan, m t ap prefere di yon sèl grenn liv mwen menm, m t ap tradui l konsa, yon sèl grenn liv, men li menm li rele l liv inik, e ki apeprè gen menm sans avèk yon sèl grenn liv lan, men m t ap prefere di yon sèl grenn liv. An bon kreyòl ayisyen, m pa konnen si nou menm n ap dakò avèk mwen, e gen de moun ki bon nan kreyòl yo la, si nou pa dakò n a di m, men minis lan rele l liv inik. Mwen m t ap prefere rele l yon sèl grenn liv. Paske mo inik lan, li kopye mo unique an fransè. Unique, ki vle di yon sèl, li kopye mo unique an fransè. M prefere gen mo pa m, tan m kopye yon grenn mo, m pwononse l nan dan griyen pou m di se kreyòl. Donk, liv inik, liv inik lan se kisa l ye? Se yon liv ki transmèt tout pwogram nan 5 matyè de baz ki genyen nan lekòl ann Ayiti, nan lekòl fondamantal ann Ayiti, 5 matyè de baz yo, ki se fransè, alò, kominikasyon fransèz, kominikasyon kreyòl, matematik, syans sosyal, syans eksperimantal. 5 matyè sa yo, ki se matyè de baz nan lekòl fondamantal e premye, dezyèm sik nan peyi Dayiti, sa vle di premye pou rive sizyèm ane fondamantal, moun lontan yo, se sa n te konn rele preparatwa 1 pou rive jiska mwayen 2. Jounen jodi an, li pa rele konsa ankò, li rele premye pou rive sizyèm ane fondamantal. Ebyen, gen 5 pwogram, gen 5 matyè ki genyen nan klas sa yo. Klas soti premye pou rive sizyèm ane fondamantal, moun lontan yo te konnen l sou non preparatwa 1 pou rive sètifika, sètifika, oubyen sizyèm ane fondamantal. E 5 matyè sa yo se kominikasyon kreyòl, kominikasyon fransèz, matematik, syans sosyal, syans eksperimantal. Ebyen, tout 4, alò, 4 matyè nan 5 sa yo pral fèt sèlman nan lang kreyòl, daprè sa ministè Ledikasyon Nasyonal di nan vwa minis Nesmy Maniga, e se sa l di tou atravè liv inik sa a, liv inik sa a, li deja kòmanse remèt bay direksyon lekòl yo, avèk pwofesè premye ane yo, paske liv inik premye ane a, se li k gentan separe bay nan lekòl yo. Nou salye Berlé Despinasse, non atis li, Best Art, Best Art 509, ki di gade ki bagay m pa t konnen. A, enben m di nou sa. M di nou sa, Ajoupa Kilti Lakay se yon gwo lekòl, fò n branche chak madi, chak jedi, si nou pa vle rate bagay sa yo. E pa tout bagay n ap gentan di nan klas la. Paske pa gen yon pwogram ki mande pou m di w sa yo kòm pwofesè. Men la, Ajoupa gen anpil bagay nou kapab detaye la, paske Ajoupa li menm, li ouvri lajman laj. Alò nou t ap di, nan 5 matyè de baz sa yo, gen 4 k ap fèt sèlman an kreyòl. Alò, oubyen ann di ki pral fèt sèlman an kreyòl. 4 sa yo se kominikasyon kreyòl, se matematik, se syans sosyal, se syans eksperimantal. Sèl kominikasyon fransèz la k ap toujou fèt an fransè. Se konsa ministè Ledikasyon nasyonal prevwa li pral fèt, daprè sa minis Nesmy Manigat di, e li kòmanse prepare l. Liv inik pou premyè ane yo gentan pare, li gentan kòmanse separe yo bay, remèt yo bay direktè lekòl fondamantal yo avèk pwofesè premye ane yo. E nan seremoni yo te fè ane sa a pou remèt liv inik yo, minis la an pèsonn, li te pran lapawòl, li te deklare, e pa twò lontan, liv inik pou dezyèm ane fondamantal, sa vle di klas ki te rele preparatwa 2 a, liv sa a pral pare. Liv inik pou dezyèm ane fondamantal pral pare, e nan ane k ap vini yo pral kontinye pou twazyèm ak katriyèm, epi senkyèm ak sizyèm ane. Donk, sa se yon gwo rèv pou nou fè lekòl an kreyòl. Gwo kesyon n ap poze, èske nou pare pou nou ateri ak rèv sa a? Èske lang kreyòl la deja atenn yon dimansyon syantifik ki rann li kapab fè transmisyon konesans matyè sa yo n sot di an, kou sa yo n sot di an nan lang kreyòl la? Ann pran yon egzanp sou kesyon n poze a. Nan nivo matematik, gen nimerasyon, gen kalkil mantal, gen pwoblèm, gen jewometri, gen pwopòsyonalite. Alò, pwopòsyonalite nan nivo senkyèm, sizyèm ane, tout sa yo anndan, se de tèm oubyen de disiplin anndan matematik la. Ki jan m pral rele disiplin sa yo an kreyòl? Èske m ap sèlman griyen dan m pou m di nimerasyon? Pou m tradui nimerasyon an fransè a. Pwopòsyonalite a, èske m ap jis di pwopòsyonalite? Olye m di pwopòsyonalite an fransè, èske m ap jis griyen dan m di pwopòsyonalite pou m fè l tounen kreyòl? Èske kalkil mantal m di an fransè a, m ap jis griyen dan m pou m di kalkil mantal? Sa pou mwen menm se pa kreyòl. Pou mwen menm li pa kreyòl. Sa k kreyòl pou mwen, se vre! Yon lang pa viv sèlman de kreyasyon. Yon lang prete mo nan lòt lang. Men èske nou kapab konstwi yon lang sèlman avèk mo nou prete nan lòt lang? Non, li pa posib. Fòk akademisyen yo ki nan nivo Akademi Kreyòl Ayisyen kreye nouvo mo pou lang kreyòl la, e fòk mo pèp ayisyen an li menm nan pale kreyòl la chak jou, mo yo rive kreye yo, mo sa yo dwe antre nan lis mo ki anndan diksyonè kreyòl ayisyen an. Dayè, m ap pale de diksyonè kreyòl ayisyen, gen anpil Ayisyen ki pa konn si gen diksyonè kreyòl ayisyen ki egziste. Youn nan travay akademi an, se rive pèmèt. Ben wi, byen si, sa mande anpil bagay, ben sa mande anpil bagay, anpil travay. Youn nan travay akademisyen yo ta dwe fè, se rive pèmèt diksyonè kreyòl ayisyen an pibliye toupatou sou teritwa nasyonal la, toupatou ann Ayiti, andeyò kou lavil, nan tout lekòl yo, pou gen diksyonè kreyòl ayisyen ki disponib pou ti ayisyen ki nan lekòl kòmanse konnen lang pa yo a ki se kreyòl ayisyen an, li gen diksyonè ki egziste, menm jan lang fransè a gen diksyonè, pou n aprann chèche mo kreyòl, pou n aprann konnen kòman mo kreyòl yo ekri. Sa se youn nan gwo travay. Men dezyèm travay, se travay kreyasyon an. Fòk nou kreye mo. Dè de kote. Nan nivo gwo save yo, sa se kreyasyon savant. Moun ki grameryen, ki lengwis, ki akademisyen, ann Ayiti, yo dwe kreye de mo, menm jan pèp la k ap sèvi avèk lang nan chak jou, nan sèvi avèk lang nan gen mo yo kreye, fòk save yo desann vin pran mo sa yo pou mete yo anndan diksyonè. Donk, dè de kote, fòk gen de kreyasyon. M pral ban nou egzanp kreyasyon. E 12 janvye 2010, gon gwo fenomèn ki rive lakay nou ann Ayiti. Blan franse rele l tranblemanntè. Blan ameriken an pale de earthquake. M pa konn si m byen pwononse l. E, Pastè Lufis, ou pa fè tradiksyon anglè, non. Antouka, m konn tande yo di earthquake. M pa konn si m byen di l. E pou tranblemanntè ann anglè. Jiske la, ann Ayiti, nou te konn di tranblemanntè. Gen moun ki di tranblanntè. Men se yon defòmasyon franse l ye. Se yon defòmasyon sou tremblement de terre an franse. Se yon defòmasyon l ye. Nou pa ka jis ap defòme franse a, n ap kòche franse a, apre sa n ap di se kreyòl. Ayisyen gonfle venn yo, yo menm yo di goudougoudou. Toupatou ann Ayiti, sou tout 27 750 kilomèt kare a, depi w di goudougoudou, tout Ayisyen gentan wè se tè k ap tranble. Sa se yon kreyasyon, se yon mo Ayisyen kreye. E nou tout dakò se tè tranble l ye. Pa gen yon kote w parèt ou pale de goudougoudou, Ayisyen an pa konprann sa w vle di an. Se yon mo nou menm Ayiti nou kreye apati de 12 janvye 2010. Se sa m wi m rele kreyasyon an. E se yon kreyasyon popilè li ye. Moun ki etidye lengwistik, domèn sa a, yo konnen nan lang, yon lang anrichi, youn nan fason yon lang anrichi, se apati de kreyasyon. Gen kreyasyon savant, se moun ki etidye gramè lang nan, moun ki etidye lengwistik, moun ki etidye les grammairiens, les linguistes, moun ki nan akademi, se twa kategori moun sa yo ki ka fè kreyasyon savant. Avèk moun ki nan gwo domèn medikal, lòt domèn teknik, eksetera, nan, yo ka kreye des jargons, se sa nou rele kreyasyon savant lan. Men gen kreyasyon popilè tou, se mas pèp la. Nan jan y ap nan jan y ap manipile, nan jan y ap sèvi avèk lang nan chak jou, yo kreye mo. Goudougoudou an se yon kreyasyon popilè li ye. Donk fòk gen de modèl kreyasyon sa yo pou lang nan anrichi. Sinon, lè m pral etidye nan matematik, m pral etidye triyang. Ou wè m la m di triyang, m pa di triangle. M di triyang. Lè l pral etidye triyang avèk elèv la, triyang rektang, ebyen, kòman l pral di ipoteniz? Kòman l pral di le carré de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés des deux autres côtés? Bèl ti franse sa a n konn ap fè elèv yo repete a, kòman m pral di l an kreyòl? M pral jis griyen dan m pral di ipoteniz. Men sa k ipoteniz lan? Timoun nan pral panse w ap pale l de po tenis. Tenis li konn met nan pye l la, po tenis. Alòske w ap pale l de yon lòt bagay. Donk fò n fè atansyon anpil. Èske kreyòl ayisyen an pare pou l vin tounen lang ansèyman? Èske lang kreyòl ayisyen an gen yon dimansyon syantifik ki fè nou pare, nou gen zouti, nou gen mo, nou gen ekspresyon ki kapab pèmèt nou byen tradui mo yo pou li pa bay pwoblèm? Sa se gwo kesyon. Nan tandans nou genyen, mwen rekonèt, l ap pi bon si ansèyman lakay nou fèt nan lang manman nou ak papa nou ki se lang kreyòl ayisyen an. Men tou, lang kreyòl ayisyen an dwe a yon nivo li dwe pare pou l responsab gwo responsablite sa a, pou gwo chay sa a tonbe sou do l. Li dwe pare. E se nou tout ansanm ki dwe pare lang nan. Nou tout ansanm ki dwe fè efò sa a. Kijan m pral fè elèv la etidye biyoloji lè l pral etidye le squelette humain? M pral di eskèlèt. M pral di eskèlèt. E kòman m pral di selil, nwayo, tisi? Kòman m pral di la digestion, la déglutition, lè m vale, se deglitisyon. Kòman m pral di sa? Kòman m pral di deglitisyon? Bès A ap kòmante avèk nou wi. Bès A li di, s on bagay ki t ap bon pou aprantisaj timoun yo men ki mande anpil preparasyon paske Akademi Kreyòl nou an manke kreye ase mo ki pwòp a nou, k ap pèmèt nou ranplase tèm nan lòt lang yo pa mo pa nou. Egzakteman! E Akademi Kreyòl Ayisyen an dwe kreye mo ki rele nou chèmèt chèmètrès. Ou wè la, e mo ki rele nou chèmèt chèmètrès, mo ki e pou nou yo ye, e pa mo nou vòlè, nou prete. Se vre yon lang ap toujou prete nan lòt lang, men nou pa ka konstwi yon lang, nou pa ka bati yon lang sèlman sou mo prete. Donk se sa ki pwoblèm nan. Pwoblematik lang nan, kesyon lang nan grav nan peyi a paske Ann di, anpil nan nou ap etidye nan lang franse, men èske nou asire nou ke n konprann sa k ap di nan leson yo? Èske nou asire nou ke timoun yo byen konprann? Mwen menm gen anpil leson m etidye, e lè m fin gran, lè m gen okazyon al nan liv yo ankò, m al reli yo, m plizoumwen gen yon ti limyè sou sa m t ap etidye pa kè, m pa t janm ka konprann sa l te vle di an wi. Alòske nan syans ledikasyon yo di w, plis ou konprann sa w ap etidye a, se plis ou konnen n pi vit e pi byen, e pou plis tan. Pa bliye elèv nou yo gen anpil bagay y ap aprann depi egzamen fin pase yo bliye l. Yo bliye l paske anpil fwa yo pa konprann sa yo t ap etidye a. Pwoblèm lang nan li grav anndan anndan ledikasyon ann Ayiti, anndan lekòl yo. Timoun nan ap panse an kreyòl, men fò l ekri an fransè. L ap etidye an fransè e ou vle pou l ta konprann an kreyòl pou w ta ka eksplike l an kreyòl. Se yon gwo kastèt chinwa ki gen la a nan koze a. Men kòman nou pral rezoud li? Èske nou pare pou nou rezoud li? Jounen jodi an, se yon gwo kesyon nou poze, nou pa nou pa kwè nou gen nou gen repons pou sa. Men, pou kounye a, nou kwè, wi l ap bon pou lang kreyòl la pran larelèv nan men lang franse a. E sa te dwe fèt deja. Men tou, èske lang kreyòl la pare pou li pran gwo responsablite sa a? Paske di ke ah m granmoun, m ka responsab tèt mwen jounen jodi an. Oh m granmoun. Ok pa gen pwoblèm ou granmoun ou vle responsab tèt ou. Kounye a, piga lè yo ba ou l, chay la twò lou sou do w. Se trennen w ap trennen ou pa ka kanpe pou mache sou de pye w. Se sa a tou wi, kòm gwo anje ki genyen nan koze pase soti nan lang franse pou nou ale nan lang kreyòl ayisyen an. Listwa nou kòm pèp ak lakilti lakay nou konsakre nou kòm yon gran pèp. Malerezman, nou vin kite lakou a gaye nan men nou. Nou bay kilti lakay nou do. Nou meprize e souflete listwa nou. Sa vin lakoz wonn nan gaye nan men nou. E nou pa menm wè si youn ak lòt sanble ankò. Alevwa pou youn ta renmen lòt. Anpil men, chay pa lou. Ajoupa Kilti Lakay, yon emisyon k ap montre nou kijan nou dwe remakonnen ak kilti nou, nou ka reprann wout pwogrè a ak devlopman an. Randevou kase chak madi ak jedi, 8 è pou 9 è nan aswè sou Radyo Tele Klav 103.5 sou band FM nan. Zanmi oditè, oditris e entènot, lè a rive pou nou bay talon nou. Lè a gentan boule, ebyen emisyon nou sanse fini pou aswè sila a. Nou te kontan avèk ou yon lòt fwa ankò anba Ajoupa Kilti Lakay nan Radyo Tele Klav pou nou te kase ti moso listwa ba ou sou ledikasyon nan peyi Dayiti, ledikasyon nan lekòl, ki kote sa soti, ki jan l pase pou l rive la jounen jodi an, e sitou jounen jodi an, pwoblèm lang nan anndan lekòl nan peyi Dayiti, ki jan se te lang franse, nan yon bò peyi an se te lang angle, e ki jan franse a vin pran lamayòl, e divès tantativ ki fèt deja pou lang kreyòl la kanpe danble de pye militè anndan lansèyman nan peyi Dayiti, men an menm tan tou ki jan lang kreyòl la, n ap poze tèt nou kesyon, èske li fin pare pou l pran larelèv nan men franse a pou lang, pou ledikasyon nan lekòl nou yo ta kapab rive fèt an kreyòl? Wi li t ap bon, timoun nou yo t ap konprann pi byen sa k ap di yo, men èske lang kreyòl la pare pou resevwa chay sa a sou do l? Se gwo kesyon sa n ap poze. Nou te gade tou pwoblèm ki genyen nan nivo konpreyansyon anndan lekòl yo, lè timoun yo se an franse bagay yo ap di, èske vrèman yo konprann sa k ap di yo? Gwo pwoblèm konpreyansyon an li grav anpil e se youn nan rezon ki fè nou sanse manke pran vitès nou ta kapab pran petèt si vrèman te gen plis konpreyansyon anndan sa n ap aprann nan lekòl yo. Zanmi oditè, oditris e entènot, nou te kontan avèk ou nan emisyon an aswè a, Ajoupa Kilti Lakay. E n ap kontan rejwenn ou jedi k ap vini pou yon lòt emisyon Ajoupa Kilti Lakay. Se ap toujou menm mwen menm nan, se zanmi pa w, sèvitè w, Jean Kedner Hermine, k ap vin sèvi w alantèn sou radyo Teleklav 103.5 sou band FM nan e toujou live sou Facebook lan, sou paj Radyo Teleklav. Nou swete ou pase yon bon lannwit. Nou kase randevou jan nou di lan pou jedi k ap vini. Nou swete ou toujou rete fidèl a emisyon sa a e envite lòt moun vini branche e vini aprann anpil koze, vini reflechi avèk nou anba Ajoupa Kilti Lakay. Yon lòt fwa ankò, nou remèsye tout oditè, oditris ki te avèk nou sou 103.5 lan e tout entènot ki te avèk nou nan live Facebook lan. E randevou kase pou yon lòt emisyon kote n ap kontinye gade koze ledikasyon an anndan peyi Dayiti pou n kontinye reflechi sou li, pou n gade èske l bon jan n ap fèt la e kijan n ka fè l pi byen. Bonswa tout moun.